Ayiti cheri. Haïti chérie, une grande salutation. Une grande salutation partout en Haïti, partout à l'étranger, partout dans le monde. Une grande salutation aux Cap-Haïtiens, partout dans le nord, partout à Port-au-Prince, partout en Haïti. Alors, mes chers internautes, chers auditeurs partout dans le monde, ebyen, gwo koze, anpil koze, gwo koze, gwo koze, gwo koze, anpil koze. Ebyen, si n ap gade sijè an, nou wè sijè a se yon sijè ansestral. Vous voyez. Sijè a di w zansèt yo te pale nou, mezanmi. Attention maintenant. Faites attention donc. Ay, ay, ay. Ayibobo, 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 une grande salutation partout en Haïti, partout à l'étranger. Eh bien, mes chers auditeurs, Ebyen, anpil koze, gwo koze, gwo koze. Qu'est-ce qu'il se passe? Ebyen, filozofikman, nou pral debat twa gwo fraz, paragraf, fraz de mes ancêtres. Je pense pour moi, ils sont tout à fait philosophiques, puisque pour moi, c'est tout à fait philosophique, puisque pour vous, je pense, ces mots-là ou ces phrases-là, ils sont tout à fait des proverbes, vous voyez. Alors, nos ancêtres, zansèt yo te pale nou. Avan m kòmanse pou m ka rantre en d'emblée dans le sujet, ebyen, m pral esplike nou istwa sa ki pase tout semèn dènyè, vous voyez, une histoire triste, si vous voulez bien. Fon ti pase nan istwa submarine lan. Epi pou m ale en d'emblée dans le sujet ki se twa sijè anciens de nos ancêtres. Ebyen, pou n rive nan sijè submarine nan, vous voyez la compagnie Ocean Gate, vous voyez, ils sont construit une sous-marine et là, nous avons cinq passagers. Alors, qu'est-ce qu'il se passe, mes chers? Je pense tout a une raison. Pas seulement ça, mais dans tous les cas, dans les bons cas ou dans les mauvais cas, il s'emporte toujours des messages ou une message. Semèn sa a, pou n ale byen vit pou n pa rete, paske gen anpil moun ki wè tristès lan, yo pa wè mesaj lan. Vous voyez? Ebyen, nan yon fè konsa, ap gen anpil mesaj, paske ou wè, tèlman gen anpil mesaj, tout news, tout semèn nan, se sèl de istwa sa y ap pale w. Se yon bagay, ou konprann. Ebyen, sa mesaj lan pote pou nou, ebyen, mesaj sa a se yon leson li ye. Tout sa ki bon pote yon leson, sa ki move pote yon leson. Youn nan premye leson m ka ale avè l byen vit, tankou kounye a la, plis moun ka konsyan si gon vwayaj de sous-marine, vous voyez. Alors, là, vous serez confiant, conscient et faites attention, pa vre? Qu'est-ce qu'il se passe? Ebyen, mesaj lan se nan tout sa k pa bon toujou gon mesaj, e nan tout sa k bon toujou gon mesaj. Ebyen, pou n ale byen rapid, yonn nan mesaj yo, paske ou wè sijè an, zansèt yo te pale nou. Ebyen, m fè tout semèn nan, ou konprann, se gade cette émission là, I mean, cette histoire là, vous voyez. Se gade m ap gade istwa, kòm, vous voyez, et c'est très triste, je pense, mais mes ancêtres m'ont dit de ne pas inquiéter que ces gens-là, ils sont tout à fait dans de meilleurs endroits. Qu'est-ce qu'il se passe? Paske zansèt yo te toujou di nou yon bagay. Yo te toujou di nou, pitanm, ebyen, lè m kouche la, se janbe m janbe. Alò, m ap gade bagay la, ou wè moun yo nan dlo. E zansèt yo te toujou di nou, lè yo janbe, se nan dlo y ale. Ban m avanse pou nou ka pale pi byen, mezanmi. Ebyen, zansèt yo te toujou di nou, lè ke, tankou yon ti chante ki di konsa, lè m kouche la, non, kouche m kouche, lè m kouche la, janbe m janbe, lè m kouche la, janbe m janbe. Al nan dlo, janbe m janbe. Ebyen, zansèt yo te toujou di nou, lè yo kouche la, se janbe yo janbe, ebyen, y al nan dlo. Ebyen, puisque submarine nan, vous savez, c'est une chose de l'eau, ebyen, c'était très triste, men pa bliye, zansèt yo di nou chanje. Nou menm ki tris, pase mwen, m te tèlman tris. Kounye a, zansèt yo di konsa, sa w gen la pitanm? M di bagay sa a ka bay, yo di la, oh, ou vle de tap? I'm like, m pa renmen de tap, de tap, mwen pa jwenn. So, m di zansèt yo, sa k pase, yo di pitanm, fè sa w gen pou fè, pase ou konprann. E di moun yo, moun yo byen, I mean, paske se la destinée. Paske si m ap pale de bagay sa, m ap fè anpil filozofi e ki pa fè sans. M si m ap prale nan sijè ki se Le sijè ki se aktyèlman lè zansèt yo te pale nou. Eh bien, mes chers internautes, cette émission-là, c'est très, très riche de parler de nos chers ancêtres, de louer nos chers ancêtres, notre cher Dessalines. Alors, une grande salutation, limyè pou manman m, limyè pou papa m, limyè pou tout zansèt mwen yo. Limyè, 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 limyè pou zansèt yo, limyè, limyè, limyè. Eh bien, qu'est-ce qu'il se passe? Zansèt yo te pale nou, anpil fwa nou pa ka konprann. Ebyen, zansèt yo konn di nou dèfwa, sa w pa konprann jodi a, w a konprann demen. Enben, si se Ayisyen w ye, ase zansèt yo di, nou gen granmoun, vous voyez. Une grande salutation à Liliane partout au Cap-Haïtien. Une grande salutation à Steve, ma chère tante Rosie. Une grande salutation partout au Cap-Haïtien, partout en Haïti. N'oublie pas. Et n'oublie pas Haïti, chérie. Ebyen, limyè pou manman m, limyè pou papa m, mezanmi. Zansèt yo te pale nou, mes chers internautes. Depi se Ayisyen w ye, zansèt yo te pale w, se konprann ou pa konprann. Vous voyez. Ebyen, mwen m pa la pou m fè w konprann tout bagay, men m ap fè w chonje de twa ti bagay. Ebyen, mes chers, zansèt yo te toujou di nou sa w pa konprann jodi a, w a konprann demen. M ap esplike w li nan yon fason. Li gen anpil filozofi ladan li, men se filozofi sa a m ap ba w. Jis pou m fè w konprann san m vle fè pase an mesaj pa m nan, nan filozofi pa zansèt yo. Nou menm, nou t ap di sa se yon pwovèb. Mwen, m rele l filozofi. Qu'est-ce que nos ancêtres nou toujou di nou ke sa w pa konprann jodi a, w a konprann demen. Enben, sa w pa konprann jodi a, w a konprann demen, se tankou zansèt yo tèlman fò, yo tèlman filozofik, syantis, agwonòm, medsin, doktè, rich de konesans sous natirèl. Paske si n ap swiv emisyon JWKGD an nou pale ayisyen, gen anpil sous bagay nou pale deja. Semèn pase, nou pale de fwa de la pirifikasyon. Nou pale de legzistans. Nou pale de la nati. Vous voyez? Alors, essayez de chercher, puisque la vie elle-même, tout ce que vous faites, c'est de chercher. Vous voyez, c'est le premier paragraphe de la philosophie. C'est chercher et porter la solution. C'est le premier paragraphe de la philosophie. Chercher, ensuite poser des questions. Vous voyez? C'est la philosophie. C'est le début et le premier paragraphe de la philosophie. Eh bien, la philosophie de mes ancêtres, granmoun yo di nou konsa ke sa w pa konprann jodi a, w a konprann demen. Se tankou m te ka di w voye yon timoun lekòl, èske w te ka dakò pou w ta va voye timoun nan lekòl epi pou nan bakaloreya ou whatever, epi pou nan egzamen, pou ta va nan kwen e bò kote timoun nan pou ta va bèy pou l? No. Ebyen, zansèt yo tèlman fò, yo tèlman konnen ke si y ap esplike w tout bagay, non sèlman yo ban w poul, men zansèt yo te konnen, il y a, c'est ce qu'on appelle philosophiquement l'évolution. Alò, jodi a m ap viv lan, ake nan 10 ans plus tard, ou 20 ans, 30 ans plus tard, alò, si m kapab ba w sa k, m kapab ba w verite an e fè an, kèlkefwa ou wè granmoun nan ba w e sous manyèl lan, natirèl lan, epi w al lekòl, y ap ba w the artificial, e vous voyez, l'éducation, c'est de l'artificiel. L'éducation n'est pas naturelle. L'éducation, c'est tout à fait artificiel. Se sa mwen di w sa. Ok. Alò, m byen si m klè avèk sa w pa konprann jodi a, w a konprann demen. Gen anpil bagay pou m ta va di, men m p ap fè tan an nan sa, paske se yon rim, se chanje m ap fè nou chanje. E pandan m di sa, anpil moun ap chanje, anpil moun ap wè lòt bagay ladan l, e m pa vle rete anpil ladan l pou m ta va fè twòp tan. Men sèl sa m vle di w, granmoun yo te tèlman fò, e se yon filozofi l ye, yo pa t vle ban nou poul, se tankou yo pa t vle fè chemen an pou nou, men yo montre nou, yo pa t vle peche pou nou, vous voyez, men yo montre nou kòman pou nou peche. Enben, se sa egzakteman premyè paragraf de la philosophie de mes ancêtres ye. Lè granmoun nan di w sa w pa t konprann jodi a, w a konprann demen, enben, se egzakteman sa l ye. Se, i montre w peche e i pa ka al peche pou ou. Alors, allons-y très vite. Le deuxième paragraphe, tout de suite, vous voyez. Alors, dezyèm paragraf lan, mezanmi, gwo koze. Alò, zansèt yo di nou, mezanmi, Babondò de tab. Vous voyez. Alors, n'oublie pas de liker cette émission. C'est une émission riche. Alors, merci à vous tous qui s'est participé et merci à vous tous qui s'est aimé cette émission. Une grande salutation à Eugène Edil, c'est patronné cette émission-là, vous voyez, depuis Haïti, mes amis. Merci beaucoup à Eddy, vous voyez, il s'est patronné cette émission-là. Alors, merci à vous tous qui s'est patronné, qui s'est liké, d'aimer cette émission. Et là, ça me rend très bon. Alors, deuxième paragraphe, mes amis. Granmoun yo te pale nou, granmoun yo te pale nou, yo te pale nou. Èske n tande? Mezanmi, granmoun yo di nou ke babon dò de tap. Ebyen, babon dò de tap. Le pli souvan, granmoun yo di w babon dò de tap lè w fatige. Men nou menm, lè granmoun yo di nou yon bagay, nou pran l pou jwèt. Enben, si se yon Ayisyen w ye, si w èvètek, si w janm pran la, si w janm pran filozofi sa, nou menm nou rele l pwovèb, mwen m rele l filozofi. Si nou janm pran filozofi zansèt mwen yo sa, babon dò de tap, epi w panse se yon jwèt li ye, enben pitanm kanpe, babon dò de tap, epi mache e regle zafè w. M ba w sekrè a wi. Ou gen bagay pou w regle, ou gen koze w pou w regle, ou wè w fatige, ebyen, pitanm kanpe, babon dò de tap. Enben, si w renmen chanèl sa, wa rele oubyen imèl JWGK des questions. Ebyen, JWGK GD a ede w. Vous voyez? Vous voyez? Alors, c'est tout à fait philosophique, babon dò de tap, mes amis, vous êtes là? Ebyen, pitanm, men sekrè a, lè w gen bagay pou w fè, ou gen biznis ou pou w regle, ou fatige, ou pa vle, kòman m ta va di w sa, move, ou pa vle avanse, ebyen, pitanm, ba Babondò de tap. Ebyen, si w bezwen konnen pli byen e plis de Babondò de tap, ebyen, vous êtes live, vous êtes là, vous êtes une existence, vous pouvez poser des questions et là, ça me rend très... Lorsque vous posez des questions, même si vous dites des sottises ou des bêtises à la JWKGD, alors ça me rend très beau. Vous ne savez pas? Poser des questions, faire des commentaires, là, ça me rend très beau. Alors, premye paragraf zansèt mwen yo, premye paragraf filozofik zansèt mwen yo, li di ke, premye paragraf filozofik zansèt mwen yo, li di ke, la connaissance, I mean, premier paragraphe, n'oublie pas que la connaissance est l'esprit, et là, l'esprit et la compréhension emportent sur les matières. Wè, si nou te konprann sa sèlman, nou t ap kou, ou wè sa m di w la, se tankou lè Jezi te di nou, si nou konprann, epi nou t ap di montay lan, pyebwa avanse, epi tout bagay t ap fè amoni avè nou. Ebyen, se sa m di w la, al chèche konprann. Ebyen, pitanm, de premye paragraf philosophique de mes ancêtres di w ke premye paragraf lan di w sa w pa konprann jodi a, w a konprann demen. Ebyen, si w pa konprann jodi a, w a konprann demen. Paske anpil fwa, nou wè zansèt yo di nou bagay, nou pran l pou jwèt. Ebyen, sa w pa konprann jodi a, w a konprann demen. Se tankou m te ka di w, zansèt yo montre w peche e yo pa vle peche pou ou paske yo gon vi, yo gon vi. Yo la pou yo ede w, men yo pa ka bagay pou ou. Se tankou yo pa ka viv avèk ou, yo just, yo pa, nou pa ka fè de seri de bagay. Nou pa ka kòmsi, yo pa ka montre nou peche epi pou nou vle, kòmsi se sa e kòmsi egzanp lan ye. Tankou si moun nan montre w peche, alò ou ta eseye debouye w, moun nan pa bezwen ede w pou ede peche kounye a, ou menm ou ka ale al chèche, c'est ce qu'on appelle des poissons. Ouais. Ebyen, se sa, si w pa konprann jodi a, w a konprann demen. Zansèt la montre w peche, epi ou menm ou chita w ap gade, ebyen, pitanm, si w pa konprann jodi a, w a konprann demen. Ebyen, nou te ale pou dezyèm paragraf philosophique de mes ancêtres. Pou nou menm Ayisyen, nou t ap di se pwovèb, vous voyez. Ebyen, dezyèm paragraf lan di w konsa, Babondò de tap, vous voyez. Alors là, si vous ne savez pas, Babondò de tap, mes amis, c'est quoi dire encore? Se tankou si w fatige, si w lazy, si w gen bagay enpòtan pou w fè, epi w wè w fatige, ou babondò de tap. Ou babondò de tap, epi si w bezwen konprann kijan pou babondò de tap, w a rele m. M a ba w sekrè a. E sekrè a m vle ban nou l. Men, se pou nou chonje granmoun yo te pale nou. Ce sont des paroles, des phrases philosophiques. Sa se dezyèm paragraf lan, Babondò de tap, ki vle di, ebyen, si w fatige pitanm, paske lè granmoun yo pale avè nou, nou panse bagay sa yo se jwèt. Depi w wè w fatige, ou gen bagay pou fè, bagay enpòtan pou fè, epi w wè w fatige, Babondò de tap. Rele JWKGD, poze des questions, la a m a di w kijan pou Babondò de tap. Zansèt yo te pale nou. Ebyen, twazyèm nan se pi gwo a, se sa k pi fò a, se sa zansèt yo te di nou depi avan. Paske, je pense qu'il y a ce qu'on appelle liberté. Se pa panse non, genyen libète. Zansèt yo te mete nou lib. Il y a, c'est ce qu'on appelle la libération. Zansèt yo te libere nou. Men gon lòt bagay yo rele freedom, monchè, vokabilè sa a, nèg. M ka di w gwo bagay la, nèg. Bagay ou konprann ki grav, vous voyez. Alors, mes chers, restez branchés, aimez cette émission-là, partagez cette émission, faire des commentaires. N'oublie pas, twazyèm nan se l'union fait la force. L'union fait la force. L'union fè fòs la. L'union fè fòs la. L'union fè fòs la. Ebyen, l'union fè fòs lan. Si m ap gade jodi a filozofikman, oubyen si m à la recherche, kisa zansèt yo t ap di la, ebyen, l'union fait la force, menm jodi a i fè sans. M pa konn si nou konprann. M pa konn si nou konprann, but tout sa m konnen, zansèt yo te, kèlkefwa zansèt yo toujou make bagay la pou nou yon kote. W ap wè l te la avè w chak jou. Paske nan drapo a, i make l'union fait la force. Ebyen, pitanm, zansèt yo te di l'union fait la force avan tout lèzotre nwa te li. Excusez-moi. Avan tout lèzotre nwa te libere. Zansèt yo te di, zansèt yo te di, l'union fait la force avan ke les autres races des Noirs sont libérées de l'esclavage. Avan tout lòt moun vin gen libète, zansèt yo, pitanm, te deja make sa a an gwos lèt pou lè Ayisyen. Ou wè, nou gen granmoun. Nou gen granmoun. Lè se Ayisyen ou ye gen granmoun. Ou gen granmoun. Granmoun yo la. Lè Ayisyen yo gen granmoun, e se granmoun yo ki fè nou egziste wi. Jodi a la pa gen anyen ki kenbe nèg sa yo la pou yo ta va di konsa, bon yo menm se yon inyon yo pa gen antre yo. Menm pwoblèm ras nwa a genyen an, se menm pwoblèm yo genyen. Yo pa ka fè inyon an. Paske gon bagay nan bay fè inyon sa a la. Ou konnen ras nwa a se li k pi mikse. Enben bon. Ou pa konprann pitanm. Ebyen, l'union fait la force. Si m ap gade jodi a, limanite bezwen l'union fait la force. E liberasyon, libète, se mes ancêtres ki fè sa. Se pa sa yo rele FRIEEDOM. Sa i pa nan vokabilè. Se yon bagay ki fè w, ki just la pou ka free ou free what? Anbi mo a pa menm mo pèsonn, i just ou freedom. Ou free epi you on the dome. So, mwen m t ap di nou pitanm, yo di ke la liberté, la libération de nos ancêtres, de nos chers Dessalines. Eh bien, mes chers, c'était tout pour aujourd'hui. Je pense, c'était très, très belle émission. Partager cette bonne nouvelle avec vous et de faire comprendre que mes ancêtres, non seulement ils sont riches de connaissances naturelles, mais aussi de philosophie, de médecine, de science. Se pa premye fwa m vini la, m ap pale de zansèt. Se 2 an, 2, 3 an, chanèl sa gen m ap pale de zansèt. E gade tout sa m di de zansèt yo, mezanmi, vous voyez, alors là, c'est tout à fait la pureté. Alors, lorsque vous parlez de votre ancêtre, lorsque vous louez votre ancêtre, c'est tout à fait la pureté. Si w ale nan Bib lan, kisa w ap louwe? Si w ale nan Koran an, kisa w ap louwe? Des ancêtres, des anciens. Ils sont janbe. On lòt lè, m ap vin avè yon bon sijè pou nou, pou m fè nou konprann sa janbe an ye. Paske yo ban nou yon lòt bagay pou mo janbe an ki fè pè, vous voyez. Alò, moun yo, m pa gen anpil nan djakout lan. Se te sèlman sa m te gen pou nou. Ebyen, c'est tout pour aujourd'hui. N'oublie pas de liker cette émission, de partager cette émission. Et là, ça me rend très beau. On lòt ti mesaj m pa ta renmen nou bliye, pase nan kòmansman an, m te fè on ti pase sou li, jis pou m te kapab fè, pou m te kapab rantre nan emisyon an. So, m ap fè on rezime touswit. Ebyen, premyè pati m te pase, premyè mesaj zansèt yo te fè nou konnen, se, paske lè m wè, lè moun yo ale nan submarine nan, ebyen, mesaj lan di ke zansèt yo te di nou, e yo te toujou pale nou, ke lè yo kouche la, se janbe yo janbe, se nan dlo y ale. Lè m kouche la, janbe m janbe, nan dlo m ale. Ebyen, zansèt yo te pale nou, zansèt yo la, yo di nou kenbe la, pa lage, pote atansyon, restez au réveil, ne soyez pas endormis, je vous prie, mes chers Haïtiens, de rester au réveil. Et là, c'est tout à fait la pureté. Alors, mes chers Haïtiens, partout en Haïti, partout à l'étranger, une grande salutation, Stanley Pierre, vous voyez. Alors, mes chers, ebyen, tout semèn nan, w ap gade nouvèl lan, kòman tout bagay ye, moun yo rantre nan dlo a, bagay sa yo. Epi mesaj lan, zansèt yo voye mesaj lan, yo di pa bliye, yo janbe, y al nan dlo. Ebyen, tout sa ki gen on move bagay, tankou bagay sa, i tris, men i pote on leson, i pote on mesaj. Ebyen, se mesaj lan, i sa, moun sa yo byen, e yo nan demè a yo, e yo menm zansèt yo, yo di nou yo la, yo janbe, yo nan dlo, yo devan. Ebyen, n a konprann. Ebyen, pou n antre nan sijè de l'émission, ki se twa sijè, twa paragraf philosophiques de mes ancêtres qui disent, les trois philosophies, ils disent, sa w pa konprann jodi a, w a konprann demen. Ebyen, sa w pa konprann jodi a, sa m vle w wè ladan l, se tankou zansèt lan, i pale w, i montre w peche, epi ou menm ou chita w ap gade. Men, si i montre w peche, fò w ta debouye w, ou chita w ap gade, enben se sa, sa w pa konprann jodi a. Men, se pa sa i vle di egzakteman. se yon egzanp m pote pou m ka fè nou wè egzakteman ke zansèt yo t ap pale filozofikman. Ebyen, dezyèm paragraf lan, filozofikman, mes chers, zansèt yo di nou, Babon dò de tap. Vous voyez. Alors, lorsque vous donnez votre fesse deux tapes, là, vous serez avancé très bien. Ebyen, pou m fè w konprann trè rapid, Babon dò de tap, se si tankou ou fatige, vous êtes comme des gens qui sont fatigués, paresseux, et là, zansèt yo di Babon dò de tap, puisque filozofikman, yo di w Babon dò de tap, mwen menm, m ap fè w konprann yon paragraf, m ap fè w konprann yon moso ladan l. Paske tout paragraf filozofi, li gen dè e dè esplikasyon. Mwen menm, se jis yon esplikasyon pou m fè w konprann ke Babon dò de tap, se non sèlman li efektif, e si w pa janm Babon dò de tap, mwen di w, eseye Babon dò de tap, spesyalman si w gen bagay enpòtan pou fè epi w wè w fatige, w ap Babon dò de tap. Men gon fason pou Babon dò de tap. Si w konprann, ou vle konprann, ou p ap peye pou sa, gratis. Mwen vle moun respekte chanèl sa e renmen chanèl sa e fè pati pa w. Si moun nan ap di w yon bagay, ou se yon Ayisyen, ou vle konprann, se pa lajan m ap mande w, se pa peye w ap peye pou sa. Alors, je pense, c'est votre droit de poser des questions, de faire des commentaires, et là, ça me rend très bon, vous voyez. Alors, mes chers, si vous êtes là, la troisième paragraphe, ebyen, twazyèm paragraf la, li di w, l'union fait la force. Ebyen, l'union fait la force lan, tèlman gen bagay pou di ladan l, mwen se yon sèl bagay m vle fè nou wè ladan l. E si ke tout Ayisyen ap panse pandan w anba live lan, ou ka di men sa l'union la, men yonn nan repons l'union fait la force yo, sa t ap trè bèl. Si w gen yon repons pou l'union fait la force, je vous prie de, I mean, de poser des questions, de poser ça dans des commentaires, et là, ça me rend très bon. Alors, n'oublie pas, l'union fait la force. Pou mwen menm, m gen plis bagay m te ka di nou, men yonn nan bagay yo m ap di nou, c'est que l'union fait la force. Si m ap gade l'humanité jodi a, partout dans le monde, kiyès ki pa bezwen inyon? E pa gen anyen ki rete nèg sa yo pou yo ta mache sou, mache pran nou, fè nou menm bagay yo te fè zansèt yo, se paske yo pa gen inyon nan yo. Yo gen ti inyon, men pa yon gwo gwo inyon. Men nou menm, nou pa ka fè inyon an menm. Ebyen, jodi a, zansèt yo di, mes chers, non seulement les Haïtiens spécialement, puisque se pitit Dessalines nous a apporté la liberté et la libération du monde. Alors, vous devez emporter l'union d'abord et là, les autres races, pa bliye, lòt bagay m vle fè w wè nan l'union fait la force yo, nan l'union fait la force lan, se paske zansèt yo, yo te dantan fè nou wè, yo te dantan non sèlman fè nou wè, e make pou nou dans le drapeau, et là, avant que les autres races noires des autres nations seront libérées. Vous voyez? Avan, wi, tout lòt ras yo vin libere, ebyen, zansèt yo te deja, non sèlman yo te fè inyon an pou yo te libere tèt an nou, men yo te batay e fè tout sakrifis pou yo te libere tèt an nou. Ebyen, jodi a nou bezwen liberasyon, e mwen, se pawòl lan m vin di, paske mwen menm, m kwè nan pawòl lan. Men, yes, m ap rete konsa, m kwè ladan l. Nou bezwen inyon, pa sèlman les Haïtiens, mais toutes les races noires du monde. Ebyen, merci encore à vous tous. À la prochaine pour une plus belle émission. C'était votre frère Kalimoula, le grand Dessalines, mes amis. Alors, n'oublie pas de liker cette émission, de faire des commentaires. Et là, ça me rend très bon. Allez tout de suite, n'oublie pas, n'oublie pas, n'oublie pas. Haïti, chérie. Merci à vous tous partout en Haïti, spécialement au Cap-Haïtien, partout en Haïti, partout dans le monde. Alors, merci à tous. À la prochaine pour une plus belle émission. Et là, ça me rend très beau. Au revoir à la prochaine. Haïti, chérie. Alors, merci encore. Merci, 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 merci. Au revoir à la prochaine. Au revoir. Merci Facebook, à la prochaine. Instagram, à la prochaine. Au revoir YouTube, à la prochaine pour une plus belle émission. Merci encore. Au revoir.